moun Dòmatin. Oh, men, Ajivit pa manke pa sou moun. Yo, sou kontwole bouch ou lè w ap pale de Ajivit, tande Martine. Men, vin bat mwen. Ajivit pa manke pa sou moun. Kisa Ajivit fè? Pou m vin jis la pou l voye w nan mounda m. M kwè w pati. Sa w vin fè la? Oh, ou te voye m pati pou ou? Se sa m tande, ou pati. M granmoun, m pati lè m vle, m antre lè m vle. Ebyen, ou sou wout ou, m sou wout mwen. Kòman fè e lè m la ou vini? Sa w vin fè? Ajivit ki voye w? Martine, ou pa granmoun? M pa granmoun? Kòman w fè pou Ajivit ta voye m vin chèche w? Ajivit bezwen l ap mache pran w. Ebyen, sa w vin fè la? Tracy pa tankou nou ki pa gen paran non. Ou pa wè, menm pou m marye avè l, se nenp sou reyinyon sou reyinyon, l al kot paran l, l al yon premye fwa, men l ale la. Donk, mwen menm, m se yon san paran. Tracy e bon moun li ye, bòs la. M se yon san paran. Oh, e ba ou sa m te di deplase w la a? Oh, oh. Lè a rive, e 5 minit m te bay wi. Si w ap di yon bagay, di devan. Martine, m pa gen okenn eksplikasyon pou m ba ou. Si m byen sonje m pa kwè w moun bò isi a, men sa w vin regle la, e sa m bezwen konnen mwen menm. Martine, si w ap fizye m, fè l on fwa. M pa gen eksplikasyon pou m ba ou, se sa m sot di w la. Fè sa w ap fè ansanm avè m. Tracy. Pale pa vanse frè m. Ey Tracy ou pa ka banm presyon non, ou konnen ou pa ka. Ou konnen ou pa ka banm presyon tou wi. Ou konn sèl sa m bezwen nan mwen la? Sa l ye la? M bezwen sekrè a Jimmy. Tounen. E si w pa banm sekrè a m ap tiye w. Ou mèt tire m. Fè rapid wi! Ou mèt tire m Martine. Pa nan peyi isit menm. Bon, bon, Tracy di m konsa ke ou menm, Nika avèk, si Martine pa t trèt, e nou k t ap ketez nan maryaj la, nou k t ap voye flè. E Martine pa piti non. Kounye a sèl sa, sèl sa pou ta fè la, kounye a e avè m pou ta pale, pou m ta bay Ajivit on mo, on ti pawòl, pou fè l pa marye, pou l renmen avè w pito. Ou pa di, ban m di w grenn bagay, èske sa w ap di a ou okouran de li? Menm sa w ap pale a pa okouran de sa w ap pale a menm non. An Ayiti m ap viv, m pa ka okouran. Paske imajine w byen, ou pa ka di m Ajivit pral marye avèk Tracy, ki rapò? Woy. Lè m di w sa la. De ki Ajivit, de ki Ajivit ou vle pale? Kòm moun nan bèl pòch ki gentan mouri, oubyen gen lè tèt ou fè pati, tèt ou gentan pa dwat. Mwen lè m di w sa, e bon, se Ajivit li pran la, kay ougan avè l, li fè Ajivit damou. Men Ajivit la bouse mesye. E pa li k bouse, podyab. Pa janm kite yon domo. Bon tande w ap pale shit. Fè rapid wi Tracy! M pa bay li! Ou pa tande m di w sekrè a m bezwen fè rapid. Ah! Epi, fè rapid! Ah! Ah! Ou genlè pa tande kreyòl Martine. Mwen di w pa gon pyè tonnè k ap fè m bay sekrè a Jivit. Ou vle m toufe w? Ou mèt fè l. Epi Tracy. Yon sèl mouri k gen. Ou pa vle bay li Tracy? M p ap ba ou l se sa m di w. Epi Tracy, e pa m tande se avè w Ajivit pral marye? Sa w tande a e sa l ye Martine. E sa k fè w t ap bay tout manti sa sou mwen? Ou konnen trè byen m pa t ap bay manti, m te pale verite. Ou konn sa trè byen. Epi w tant ou te odasyez, m kwè w te toujou ap montre w pa bezwen Ajivit. On lach ou ye wi. Epi fèmen bouch ou wi, m kwè w te di w pa bezwen Ajivit. Ou tande sa m di w la? Kisa, kisa? Tracy pa renmen w. Moun ki renmen w lan, ou konn sa w ap fè l? W ap fè l pase mizè. Kiyès ki renmen bòs la ou menm? Nika. Kounye a e sou misyon li ye bòs la pa nan bagay bay lanmou bòs la e sou misyon li ye. Al dousman avèk pawòl ou a tande. Ok. E Tracy se pi bon fanm ki te ka egziste nan moman yo la. Ok, padon. Ou wè m tap wè m tap tiye tèt mwen pou Marcia, bon Marcia sa, Marcia sa pa anyen. Ajivit on lès. Ou pa di Tracy e li k renmen w? Ok. Marye a fanm ou. Fè tout sa w vle avè l. Wi. Epi tou si m pa gentan mouri. Dayè menm gen Martine la, siman la Martine gentan rive Etazini. Ok cheri. Tout fwa m ta mouri. Kay li a la fò m desann pou m pran kay la. Fomi a ban m nouvèl ou. Mache non, mwen tann ale. M pa ka jwenn Madana, Madana m t ap rele wi, pou m wè si m jwenn li. Telefòn nan pa sone non. Li pa gen menm nimewo a? Menm nimewo a l genyen bòs la. Kòman l fè gen menm nimewo a? Menm, bon m di w Madana pa rele m lontan non bòs la. Li pa rele m lontan non. M kwè w te di w pa t bezwen Ajivit. Poukisa w pa depoze zam nan pito? Si m depoze zam nan sa k ap genyen? L ap pi bon. L ap pi bon poukisa? Epi w konn sa k genyen Ajivit avè w? Èske Ajivit avè w? Bon tande Ajivit pral marye avè m w ap mande si l ansanm avè m ankò. Ebyen w pral mache pou moutre m kote w ye. Epi pa fè wondon mwen. Ey Tracy, poze w wi. M pa timoun ki ret avè w. Devan! Lage m! Ey, ou konnen ou konn sa m ka fè? M di w mèt tire m la. M p ap ba w sekrè Ajivit. W ap mache pou w al montre m kote Ajivit ye epi. Tout dayè mwen m avèk Ajivit nou pa menm kote Martine. Pa gen anyen m pral ba ou. Oh. Enben kisa w vle? Sa w vle fè a fè l. Men Ajivit la bouzen. Sa vle di jan m wè Tracy la, li pa gon liv vyann sou li, li ka kenbe rèd Ajivit, li pral marye Ajivit. Podyab Ajivit, kote l ta pral ak Tracy ki manke 12 boul on douzèn? Ou pa menm si w wè l mèg la, l pa youn non. An an, ou panse l e, tonnè kraze m manti. Adoken, ou wè tout sa w ap di m yo la, m poko fin kwè ladan yo non, fò m ta jwenn avè Ajivit. Ou poko ap wè. Al nan baz la. Nan baz la pou rete wi, paske nou nan gè nou menm, ou konnen. Si ou menm la, si ou gentan di m la ou pral marye avèk Ajivit, m ap anile maryaj sa. Oh! Paske m konnen. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay Adoken. Pa gen fanm non k ka avè Ajivit. Sèl ou menm? Sèl mwen menm. M dakò. M dakò. Enben, si w pa mete fanm nan fanm ou la pou gate maryaj sa, pou kanpe w pou di non, maryaj sa p ap fèt. Tonnè kraze m la. Men sa e nan bouch ou m tande paske m pa gon moun nan baz la ki rele m ki di m bagay sa. Enben, ou pa konnen e mwen k bra dwat Ajivit kounya e mwen l ap di l. Mache pou al montre m kote Ajivit. Fout ou la. Poukisa w pran m? Pa manyen m! Poukisa w pran m Martine? Tracy poze w. Poze kisa? Tracy poze w wi. Poze kisa? M konn son grenn pyon w ye. Jan w konnen w son grenn pyon se konsa m son grenn pyon tou Martine. Sa vle di Ajivit ki ouvè bouch li di w pawòl sa l ap mal marye ak Tracy? Tout moun nan baz la prèske konnen. Bon.